Wi, mwen fèt nan yon bèl ti peyi k rele Ayiti, kote ki gen bèl fanm, bèl solèy, bèl lanmè e sitou bon konpa konpa. Mwen di konpa konpa. Toutan konpa konpa. Woy. Pip, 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 pip. Mwen kanpe sou yon bit. Mwen kanpe sou yon bit. Mwen kanpe sou yon bit. Mwen kanpe sou bit konpa m paske se konpa m ki pa m. Mwen kanpe sou yon bit. Wi, mwen kanpe sou yon bit. Mwen kanpe sou yon bit. Chers amis téléspectateurs, bonsoir, bienvenue et welcome à l'émission hebdomadaire L'unité dans la diversité, c'est la vie. L'unité dans la diversité, c'est la vie est un projet communautaire conçu dans le but de promouvoir l'harmonie culturelle de la race humaine et l'unité spirituelle à travers la diversité d'expressions de confessions de foi. Et mon nom est Azaka Janakou, je suis votre producteur pour aujourd'hui et je suis haïtien, dans d'autres termes, je parle le français, le créole. Je devrais dire le créole d'abord, le français parce que j'ai un professeur de créole ici, et puis l'anglais. So, to my English viewer, welcome to Unity and Diversity. It is a community project that seeks to promote the cultural harmony of the human race and the spiritual unity among various religious expressions of faith. Today, the show is very special. We're going to touch, we might speak English or Creole or French. So, because I have two wonderful and special guests in our show. The first one, who is a number one in our community, is Mr. Jeanville Joseph. Jeanville, welcome. Bienvenue dans Unité de la diversité, c'est la vie. Thank you, Azaka. Thank you. Ok, ou vle salye kominote a epi voye yon ti mo? Wi, byen si, m ap salye w, Azaka, epi m ap salye tout telespektatè show sa a ke y ap swiv aswè a la. Epi m ap di w mèsi pou envitasyon an, Azaka. Nou reyèlman apresye sa anpil pou m te kapab vin la pou nou fè yon ti pale. Se byen, Jeanville, se la premyè, m ti jan an reta, paske yon nèg tankou Jeanville, de kalib li ki nan kominote a, tout tan m ap pwomèt misye, epi se jodi a. Kòm m te nan radyo, yo revoke m nan radyo a, men televizyon yo pa ka revoke n bò isi a, ou konprann? Nou lavi, ki fè m di kounye a, non sèlman se yon premyè, n ap fè de swivi, paske pli ta nan, o kou de emisyon an, w ap konnen petèt kisa. Dezyèm envite a, misye li menm, li fè pati de la famille de Unity and Diversity, c'est la vie, e yon gran kanmarad nan kominote a, misye, bon, Vye Erol, m rele l Vye Erol, men m ap fè l, Erol, bienvenue. Mèsi. Salye kominote a epi di yon ti mo tou piti. Mèsi Azaka, e se yon plezi pou nou nan show Unity University c'est la vie. E dayè nou son abitye deja nan show a, nou santi nou lakay nou, nou alèz, n ap salye tout moun ki toujou branche, fanatik enkondisyonèl, telespektatè ki pa janm rate emisyon an. Donk n ap di yo nou la jodi a pou nou pataje anpil ti kichòy avèk moun yo, di yo pran ti chèz ba yo, chita, paske emisyon an pral trè enteresan jodi a. Ok. Alò sa se yon, kòman m ta di sa, prezantasyon inisyal. Gen lòt bagay ki pral pase, e nou pral di de ekip de 2 nèg sa yo. Men premye envite de, envite espesyal la, oh, m ap di w ke Erol gen pwòp segman pa l kounye a nan emisyon an. Ou konnen, m te toujou pwomèt nou sa, m bezwen lajenès vini. Paske men ou gade, cheve a blan, bab la blan, tout ti mesye sa yo. Ki fè yo pral pote yon lòt inovasyon. E de fason pou nou wè si n ka transfòme kominote a, epi answit pou n ale de lavan. Paske y ap pale kounye a de la reconstruction d'Haïti, de transformation d'Haïti. N ap kòmanse fè l nan dyaspora, nan Chicago a. E Enol chwazi televizyon an li menm, se la li pral voye monte. Pa voye monte non, itilize l nan sans laj, men paske se yon nèg, se yon entelektyèl epi se yon pwofesyonèl. N ap tounen sou kanmarad Jeanville kounye a. Jeanville, gen yon bagay trè enpòtan depi lontan m t ap pale avè w, lè w di m ke ou fè klas ou Peti Seminè, right? Wi, Collège Saint Martial, ki te, bon, an Ayiti, tout moun konnen Collège Saint Martial. Se pa jwèt. Se lekòl prèt yo laba, e pwomosyon pa m nan, se te yon pwomosyon ki te trè serye. E donk, wi, se la mwen fè etid segondè mwen, yeah. Yeah, paske m pa fè tout etid mwen nan se ti seminè Sen Masyal, men m fè filozofi m. Paske m se nèg an pwovens mwen menm. Lè m sot andeyò, m rantre nan kapital la, lepè voye m nan filo nan Sen Masyal, ou konprann, men m wè se te yon atmosfè totalman diferan. Ou konprann? Lè gran mesye yo, konprann, machin chofè vin chèche yo, tout bagay sa yo. Wi, wi, wi. Yeah. Epi ti seminè te gen yon repitasyon kòm youn nan ekòl ki gen bon pwofesè tou, akoz de Pè Sentespri ki te kòmanse avè yo, ou konprann sa m di w, ki fè e fòmasyon, edikasyon an, li te, anfèt, li te tèlman sekwe gouvènman ke a yon epòk yo te fèmen ti seminè, yo anvwaye tout pè yo. Ou konprann, sou rejim ansyen an, nèspa? Ok. Mesye Jeanvil, m ap di nou, ok, misye se yon enjenyè enfòmatik. M gen dwa di sa? Enfòmatik. M pa tèlman bon nan teknoloji a, men tèm nan apwopriye, nèspa? Wi. Ok. Misye etidye, kisa m gen la, daprè ti rechèch m te fè, Computer Associate and Computer Information System, Info System. Wi. MCSE, Microsoft, ede m wi, Certified System Engineer. Engineer. Wi. Right? And then hardware, A plus certified. Yeah, alò n ap raple tout moun, lè w di A plus certified, se lè w pale de hardware, sa gen pou l revwa avèk pyès ki nan òdinatè a. Yeah. Paske òdinatè a konpoze de hardware e software. Ok, ok. So, donk, nou genyen sètifikasyon nan software ki Microsoft, epi hardware tou ki A plus, A plus, nou son A plus. Ou konnen, Jeanvil, m gon ti pwoblèm nan kominote a, ou konprann, mesye lajenès sa yo, tout tan mesye yo, m ap di l kareman, mesye yo putting me down, ou konprann, yo di Azaka li lè pou fè tranzisyon an, de l'ancienneté à la modernité, parmi lesquels, e wòl ki kote w la. Alò, m swete ke w a ban m yon ti konesans, ou konprann sa m di w, de fason pou m pa kòmsi m pa parèt kòmsi m ap viv toujou dans le Moyen Âge. Ou konprann sa m di w la? Bon, se pa grav ditou, nou kapab toujou fè sa. Ok. Ou gen yon lòt eksperyans osi an medya, jounalis de radiodifizyon e jounalis de, kòman w ka di l nan entènèt? Jounalis ki sa, de medya, medyatik, toujou medya, jounalis. Wi. Ou ka bay de mo a la kominote a, paske se yon prezantasyon n ap fè pou gran kanmarad sa a pou n konnen misye. Li chaje. Bon, mèsi Azaka. Radiodifizyon se yon mouvman ke m kòmanse ladan l 3 zan de sela. E mwen te toujou enterese a la culture haïtienne dès le jeune âge, akoz de papa mwen ki te yon melomàn. Misye aprann mwen la mizik ayisyèn. Dayè, nou, lè nou leve nan kay la, nou te oblije aprann tande mizik Jazz des Jeunes, anfen, tout gwo òkès sa yo ki t ap jwe nan moman sa. Epi, monchè, dè jèn aj mwen, mwen angaje mwen nan sans sa, pou m konn lakilti ayisyèn. Epi, se pa etonan, anpil zanmi ke mwen genyen ki retwouve m nan radyo, paske tou senpleman, mesye yo te gentan prevwa sa. Menm nan seminè la. Bon, ou poko bay non radyo a, non? Wi, nou pral rive sou sa. E mesye yo te konnen ke m t ap rive la. Bon, e arive a Chicago, bon, apre yon nonb de tan ke nou pase isi, e nou te toujou ap swiv radyo nan kominote a, nou te toujou ap tande radyo. Epi, gen yon jou swa, epi, bon, e nan konesans ke m te vin genyen nan zafè mizik, epi nou te gen kamarad nou, sa m ap toujou di l, Gary Gaspard, ki te fè m yon envitasyon, di m konsa ke, monchè, vin fè seleksyon mizik pou mwen lè m ap fè pwogram mwen yo. M sonje sa. Epi m di misye pa gen pwoblèm, epi m vini. Epi monchè, se konsa gon deba k ap fèt on lè, sur la fête des mères, je crois. Epi misye di m konsa ke, misye ban m mikwofòn nan, li di m, di on pawòl. Epi kounye a, mwen bay pwennvi mwen sur la fête des mères, epi mwen pale, epi depi lè a, monchè, sa vin rete yon, bon, mwen vin devlope yon enterè ladan li. Epi, se de la nou kòmanse. Epi se kounye a la nou vin abouti nan Radyo La Différence, ke nou derape 3 zan de sela, 18 desanm 2008. M kwè 18 desanm k ap vini semèn pwochèn, se anivèsè radyo a. Donk, se la nou derape, epi nou derape avèk yon ide, la diferans lan, men sa nou te vle di pa la, se kòman nou kapab fè yon stasyon radyo ki fè diferans nan vi moun, diferans nan kominote an, tout jan de bagay sa yo. Se te vizyon an sa. Epi se te nou kat ki te derape. Bon, e o kou de wout nou pèdi kèlke zanmi. Epi mwen menm m te toujou rete avèk vizyon an ke kounye a la nou expand, paske Radio La Différence maintenant est écoutée partout dans le monde à cause de l'internet ki anvayi mond lan. Ki fè yon koneksyon ant radyo a epi entènèt la. Wi. Ou ka ba moun yo enfòmasyon sou sa, kòman yo ka ploge nan ou menm nan emisyon lan. e ke se pa yon pwoblèm, ou mèt bay website la. Bon, si w pèmèt mwen sa, m ap toujou di tout moun k ap koute, k ap swiv emisyon sa aswè a la, ou kapab toujou branche sur Radio La Différence, sur adrès sa, www.radioladifférence.info. Se pa .com non, .info. Ou kapab fè sa. E dènye travay ke nou akonpli la, tou resaman la, nan 2 dènyè semèn yo la, nou pèmèt ke moun tou, paske nou te gen demann pou sa, nou pèmèt ke moun tou, kounye a kapab tande Radyo La Différence. E ki lè radyo a? Radyo an, nòmalman, Radyo La Différence fonksyone 24 è si 24. Paske, ankò yon fwa, se pou la promotion de la musique haïtienne. M pa gon ti plas ladan. Se pou la promotion de la musique haïtienne. Pa egzanp, kounye a si w branche la, w ap tande mizik ayisyèn k ap jwe. Men, le soir, nou vini a 8 è, 8 è di swa, nou vini nan mikwofòn nan pou nou ka fè entèraksyon avèk oditè, e tou kòm zanmi sa ki la, Erol, yè swa te fè yon bon travay sou radyo a kote ke li te pale de lang. Bon, petèt se yon bagay ou pral pale a misye pli ta. Donk, se sa. Avan n vire, m ap di tout konpatriyòt ki nan, si w nan Minnesota oubyen Connecticut, Boston, Connecticut, avèk kòlèg mwen, Emmanuel Wid Dorès, e Florida, Manhattan. www.radioladifférence.info. Branche sou li, w ap konn tout sa k ap pase nan lakou Chicago avèk kanmarad Jeanvil. Ou pa gon non atis, non? Annik Jeanvil, defini. Non, m pa gon non atis, malerezman. E lè m te konn ap jwe foutbòl, m te gon lòt non. E donk, men m pa gon non atis pou le moman. E wi, e sa nou kapab di tout moun tou, e avèk demann ke nou te genyen, zanmi oditè ki te toujou ap mande nou kòman pou yo fè tande radyo an nan telefòn yo, avèk la teknoloji ki tèlman avanse sèjousi, ebyen, Radyo La Différence avèk travay pa mwen, mwen te reyisi bay moun chans pou yo kapab tande radyo an sou telefòn yo. Sa vle di kounye a, si w gon BlackBerry ou genyen on iPhone oubyen ou genyen on Android phone yo, jan yo rele yo a, ou kapab toujou tande Radyo La Différence. Il suffit ke ou download on aplikasyon ki gen rapò avèk telefòn ou an epi ou ka tande l. Enfòmasyon sa a, li sou sit lan. E lè w al sou sit lan, ou kapab wè ki jan de aplikasyon pou download swivan telefòn ke w genyen an pou kapab tande emisyon radyo la. Bon, èske w konn fè konferans kòl? Ou poko? Wi, wi. Nou fè sa tout tan. Tèlman se vrè, yè swa, m kwè nan sans sa, Erol te sou radyo an. E se via telefòn. E misye te rele pou l te kapab fè prezante pwojè sa a k ap vini tou sou Radyo La Différence, paske nou nan mouvman toujou pou nou pwomote kilti an. E nou panse ke lang nan gon bagay ki trè enpòtan, se yon eleman ki trè enpòtan nan kilti nou. Donk Erol ap vin pote. Ya, ou sou domèn Erol kounye a. Wi. M konnen. Erol, byen ke ou pa t nan La Différence antanke manm fondatè, men ou te nan Chic Haïti, kounye a ou vin fè yon koneksyon avèk Jeanvil. Yè swa, m te nan restoran Chez Violette. Chez Violette, m ap di n sa. Se yon kokennchenn restoran, ou konprann, depi w bezwen ti bannann peze, ou konprann, gwo bannann peze, pa ti bannann peze. Griyo, mayi moulen, ban mwen, Erol avè m nou gen yon woutin, ou konprann, lè n bezwen mayi moulen an, epi akra, e tout sa w bezwen. E Adrien epi a Violette, se zanmi m, se moun m konnen depi lontan, yo fenk selebre 1 an. Wi. Bon, se de sa m ap prale, anivèsè de 1 an, m ap gade w nan entènèt ou menm, Jeanvil menm avèk tout headset, se bagay serye, bèl bagay, ban m yon ti mo sou sa non. Bon, se Jeanvil fè yon bon travay, fò m felisite radyo La Différence tou, paske lè Jeanvil vin parèt, Jeanvil debake sou nou, m pa t ko konnen si Jeanvil t ap vin repòte bagay la. Sa fè dezyèm fwa Jeanvil fè sa nan kominote a, nan pou Batay Vètyè. Ki fè w vin ak ekipman w, w ap, kòman yo di sa, w ap transmèt live. Transmèt li, wi. Selebrasyon k ap fèt nan, oh man, se bèl bagay. L ap fè transmisyon. Donk, li te fè l nan Batay Vètyè, li te voye selebrasyon an sou entènèt, tout moun tout kote te ka tande l. Li fè l nan Chez Violette, li debake, e menm nan pòt la, pa egzanp, Jeanvil di fò l bay kontribisyon pa l, li goumen a moun yo, l peye. L antre avèk ekipman, li chita epi l voye bagay la sou entènèt. Moun tout kote ap tande, moun Chicago tou, ki pa t gen chans vini, e moun, tout moun sa yo te kapab gade kisa t ap fèt nan Chicago. Se te yon bon travay li ye. Men pou m tounen sou kesyon kòman m fè konnen la diferans. Depi yon moun ap fè yon travay pozitif, m ap obsève l. Se menm jan m ap obsève travay w ap fè nan televizyon epi m vin bay kout men pa m, paske m panse menm jan Gandhi te di l la, li tan, li tan pou nou tounen chanjman sa nou vle wè nan mond lan. Donk nou pa ka plenyen ankenn moun pa fè l pou nou, oubyen kisa peyi te fè pou nou, jan Kennedy di l la, donk se kisa n ap fè pou peyi a. Donk m mete men m nan pat la, e m te menm keynote speaker yon lè, nan selebrasyon anivèsè radyo a, Janvil te fè fundraiser pou la diferans. Nou te pale, li te ban m okazyon. Lè sa nou te apèn rankontre, donk li te renmen travay la, li te renmen fason nou konpòte nou. Donk li te ba nou mikwo a, li te ba nou medyòm nan pou nou di de twa mo. Ou konn yon bagay m te apresye nan prezantasyon an, Janvil avè w, lè m gade m wè de flannè, de jèn ayisyen ankò ki k ap fè rap an kreyòl epi an anglè. Paske se yon sijè depi lontan ki yon ti jan nwi m, paske nou gen yon lòt jenerasyon kounye a. Wi. Y ap fè ke l te kòmsi jenerasyon lè, kòman rele nèg yo ankò? Top All The Men, ekip sa, gen yon lòt ankò, Mika e. Mika Benjamin. Yeah, sa ki Florida, se sa ki te vin Chicago tou. Non, Top Adlemen. Non, gen yon lòt ankò. Te vini. Grimaud, sa yo rele Grimaud a. Oh, Meka Grimaud, Meka, Meka eke Grimaud. Se ayisyen tou. Se ki vle di ke gen yon mouvman k ap monte, men sa mwen, m ta swete ke mesye yo vin pi vizib nan kominote a, konprann, e fè pase valè kreyòl la atravè rap yo, ou konprann sa m di w, de fason pou granmoun yo ka edike. Paske granmoun nan depi l tande rap, li fèmen zòrèy li. Se paske l pa gen konesans la, l pa gen enfòmasyon. Èske ou gen entansyon fè yon bagay sou sa? Nan sans sa, nan segman pa m nan ki pral fèt apre sa, e de jèn sa yo t ap rape yo, nou envite yo. Yo la jodi a, y ap vini kòm envite. Nou pa pral pale de rap sèlman. Nou pral pale de kilti, de idantite, de akiltirasyon. Se yon jan pou nou antre jèn yo ansanm, kreye yon platfòm pou yo, pou yo vini, pou yo eksprime yo. Donk se yon bagay tou nou pral oblije fè paske nou oblije bati pon ant jenerasyon granmoun yo avèk jèn moun yo paske sa enpòtan anpil pou nou fè l nan kominote nou an. Donk manke sa. Nou sipoze fè l. Rap kreyòl se yon gwo mouvman li an Ayiti kounye a. Edikasyon nou kapab fè l. Epi menm jenès la kounye a ki gen jenès la ki fè dread. Ou konprann? Yo trese tèt yo, ou konprann? Gen yon lòt bagay la ankò, ti zanno, ou konprann? Mwen menm, ou konprann, se ansyèn jenerasyon afè zanno a, m pa t dakò avè l ditou. Men ou konn kouman m fè vin apresye zanno a? Tande byen, vrèman m te gen yon prejije lakay mwen, m ap admèt li. Ou konprann? Paske se ansyèn jenerasyon. Granmoun ayisyen afè de zanno a, y ap fè yon souflèt, disparèt ou. Lè m gade m wè yon foto Toussaint Louverture avèk yon zanno nan zòrèy li. Nan zòrèy Toussaint. Se ki vle di ansèt nou yo, Toussaint, Dessalines, tout mesye. Si w gade ansyen foto ke yo te konn pran, ou konprann, ke yo desine pou yo prezante nèg yo, yo gen yon ti zanno nan zòrèy yo. Pou m byen di w, tradisyon sa pa yon tradisyon blan ba nou, oksidantal, se yon tradisyon nwa li ye. Dayè, se poutèt sa anpil moun te sezi lè yo t ap fè, yo t ap fouye nan Latin Amerika epi yo t ap gade si te gen nwa ki te la deja. Paske pou m byen di w, m pa vle antre nan ribrik istwa non, men pa Kristòf Kolon te vin avan, lè yo di l te dekouvri. Te gen Afriken, te gen mizilman, te gen plizyè moun ki konn fè vwayaj la. Donk, yo detere yon pakèt tèt, yo vin dekouvri sivilizasyon Olmèk, epi yo wè Olmèk yo gen yon pakèt gwo zanno. Men nèg sa yo se nèg ki gen, m te ka di sa yo rele feature oubyen yon pakèt sin ki montre se nèg yo te ye. Donk gen dread nan tèt yo, kilti dread la li pa sòti Jamaica tou, li pa sòti Lajamayik, donk ki te gentan egziste nan Ejip ansyen farawonik ki se yon sivilizasyon nèg. Donk mwen menm ou ka wè m mete zanno a pafwa, se yon ekspresyon li ye. Donk li pase yon pakèt mesaj. Donk nou pa bezwen antre sou sa twòp jodi a. Non, konnen, men edikasyon an, si l fèt, m kwè ke gradyèlman, ansyèn jenerasyon an ap konprann li. Paske enfòmasyon ki di enfòmasyon di pouvwa. Ok, non, jodi a ou pa alonè, non, se Jeanvil. Wi, se sa. Tou bon ap vini paske ou se yon pwodisè tou. Bon, Jeanvil, monchè, m ap fè yon kòmantè sou stil ou lè w ap fè radyo. M renmen jan w ap fè radyo. Gen de fwa ou antre an fransè, gen de fwa ou antre an kreyòl. Nan mitan ou chanje, ou gon vi, kòman yo di sa? Ou kap chanje, ou gon art, ou konprann, pou kapte moun yo lè moun yo lakay yo y ap tande. Paske m toujou tande emisyon lan. Epi answit, ou gon stil pa egzanp, lè w ap di, mesye nou gen Azaka la, Azaka tèl bagay, tèl bagay. Ou gon fason ou ri. M renmen li, ou konprann, l ajoute yon bagay nan melodi a. Sa w ka di de sa? Kote w pran, se de papa w oubyen kòman? Ebyen monchè Azaka mèsi ankò yon fwa youn nan mwen pa bliye tou alò bon m pa ka di w pa bliye m ap aprann ou an jodi an tou ke mwen se yon aktè tou mwen te jwe nan gwoup teyatral e animasyon Pòtoprens pandan m te Pòtoprens animasyon se bagay mwen tande mwen te konn tande radyo anpil tou e animasyon tou m gen sa pou l revwa avèk mizik ke m gen nan san mwen. Ou konprann? Paske, si sa pou wè, gen anpil fwa m ap anime pwogram mwen yo, gen anpil pawòl m ap di yo tonbe sou beat. Gen anpil pawòl ou tande m ap di, yo tonbe sou beat. Menm lè m ap gen de spot m ap jwe nan stasyon an, w ap swiv ke li tonbe sou beat. Sa sa vle di tonbe sou beat la? Pa egzanp, ou gen jwe yon spot pandan chantè a ap chante. Oh, ok. Ou p ap janm tande sa. Men a chak fwa, pa egzanp, se yon solo ki pral fèt, oubyen gen yon bagay ki pral fèt, gen yon tranzisyon ki pral fèt nan mizik lan, ou gen dwa tande m jwe yon spot ki di radyo la diferans, oubyen emisyon la diferans. Li tonbe sou beat lan. Kesyon fè la. Donk, ban m yon ti entwodiksyon, kouman w ouvri radyo w la? Ou ni yon radyo, wi, ban m ti lòsyè. Ou, m pa konnen si m kapab. E le pli souvan, se toujou depi headset la nan tèt mwen, epi yo vini enstantane. E, men le pli souvan, pa enspirasyon. Wi, men le pli souvan, sa m toujou di, m toujou di bonswa e bienvenue à l'émission La Différence, la seule qui fait toujours la différence. Epi m toujou pale konsa, kòmanse, epi youn nan bagay ke m toujou di, m toujou di nan show m yo lè m ap debite, se pou bay oditwa la yon ide de kisa show an pral ye. Pa egzanp, nan entwodiksyon, ou gentan mete l chita, ou di l konsa ke, au programme ce soir, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Epi kounye a, moun nan konnen kisa pou l espere de pwogram nan. M panse sa enpòtan lè w ap fè radyo. Ou konnen sa m apresye nan sa, ni ou menm ni Erol, lè w nonm atis, kèlkeswa pwoblèm ou genyen, tèt chaje, ou gen dwa pral nan radyo, ou pral nan televizyon, ou pran yon tikè, nan polis ba w yon tikè, ou pa fouti vin devan sèn nan pou montre, pou transfere, konprann? Non. E, kòman rele, bad action, sa k te pase w la a moun yo. Ce qui veut dire que ou vin mete yon lòt jovialite, ou vin antre, ou oblije vin, moun yo pa konprann sa, men se pou moun yo apresye, sakrifye, ou sakrifye tèt ou, wi. Ou konprann sa m di w? Youn nan bagay pou nou konprann, animatè de radyo, oubyen k ap prezante yon pwogram, moun nan chita lakay ou, li pa konnen, li pa atann li a pou vin, sa w sot di an tèlman enpòtan, pou vin prezante pwoblèm. Paske li menm li gen pwoblèm, se sa k fè l ap koute w. Se sa k fè l ap koute w, paske se sa w ap pote ba li an k ap pral apeze pwoblèm ni, petèt se yon mizik, oubyen petèt se yon pawòl ke w di, petèt se yon ankouraj, yon mo dankourajman ke w bay. Donk, se yon travay ki ekstrèmman enpòtan pou animatè a konprann lè l ap rive nan stasyon radyo an, li gen yon oditwa, li gen yon bann moun ki sanse depann de pwogram l ap pote an pou yo menm pou fè sware yo. Ou konprann sa trè enpòtan. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. N ap di nou, bagay la.